Sa pase menm mezanmi eh. M vle yon ti fanm. M pa kòmsi gad moun nan je bagay sa yo. E m son nèg m gate. Lè m di m gate a m son nèg m renmen manje nan chodyè. Ti Joe mèt sou koupe wè l pou. Ki laj ou? Mwen gen 16 ans. Oh oh kanpe la, kanpe la. Woy! Woy! Men sa k pase, m gwo zo. Mwen se Veve, m ap viv Santo Domingo. Mwen se yon manman 3 pitit. Oh! 3 pitit kòmsi e moun kòmsi a pwoblèm ou ye wi. DG, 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 ban m di DG. Timoun tankou m, mwen gen 16 ans. 16 ans e vini m ap vini, èske ou wè m ka okipe yon manman 3 pitit? Ti Joe mèt sou koupe wè l pou. Yo nan men w la? Èske yo nan men w? 2 k nan men m. Anben m pa gen pwoblèm non, voye 2 sè w bay papa yo. Ti John, sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. Si papa timoun yo pa t ap ka peye yon mwa lekòl pou yo, w ap peye l pou mwen? Sa si timoun yo nan kolèj yo lekòl? Non pa menm sa, dja m bay vag. Ou te gentan pa enterese, w ap esplike m. Ou mèt desann mwen. Ou se yon jèn, mwen se yon jèn. An nou bay vag ak tout bagay ah. Timoun yo lekòl nan kolèj, men rele papa yo. Ti John, sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. Papa yo pa mouri, papa yo la gras a Dye. Ban mwen tout kò silteplè. Pi bèl pase w pa bèl. Ooh Kibò w ap viv nan Sendomeng lan? Pa fache, pa fache. Kijan w santi w nan relasyon an Chucky? M pa kòmsi fin santi m kòmsi m byen a 100 pousan non paske demwazèl la kòmsi poko janm di m anyen ki pou touche kè m. Kisa m pral di la? Non, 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 bon m di w fason jan w ap pale, ou ka kòmsi touche yon kè yon gason. Ou ka di papi, ou ka di dadi. Fason jan w pale kòmsi la, ou kòmsi la men ki w ap fè kè m bat fò.